Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Yon videyo byen rapid avèk yon konsèy pou moun k ap fè regwoupman familyal nan OIM yo. Ou menm ki petèt jan OIM te mande sa, swa ou te voye ale yon imel pèsonèlman avèk dokiman yo nan OIM, oubyen ou te bay yon moun voye dokiman yo ale, konsèy sa se pou ou. Swa ou menm Brezil lan oubyen ou menm k Ayiti ki gen pou al depoze paske gon moun Brezil ki ap fè pwosesis regwoupman familyal pou ou. Nan pwosesis sa a, gen yon ansanm dokiman ki dwe sòti Brezil. Pa egzanp, lèt denvitasyon ke moun nan ap voye pou ou an, lèt otorizasyon moun nan ap voye an toutfwa se ta yon timoun ki ap depoze, kopi rezidans moun nan, kopi Autêntica de Residência moun nan. Tout dokiman sa yo ki ap sòti Brezil lan, lontan avan pandemi an, jis kèlke tan aprè pandemi an, OIM te konn dakò pou ke dokiman sa moun Brezil lan sèlman skanerize l, epi moun Ayiti an fè yon enpresyon an koulè e pote dokiman ale. Daprè sa plizyè moun repòte m pandan ane 2022 an la, OIM pa dakò resevwa dokiman skanerize e enprime ankò. Se orijinal dokiman ki dwe sòti Brezil pou moun nan voye Ayiti pa DHL oubyen pa yon moun ki ap vwayaje pou kapab prezante nan OIM ak orijinal dokiman yo. Sa vle di si jodi an ou gen yon moun ke w deja voye imel ale, malgre w kapab poko resevwa repons de OIM, kòmanse fè planifikasyon kòman w ap voye dokiman yo an Ayiti. Si toutfwa ou menm an Ayiti, ou gen yon moun tou ki Brezil ki ap fè pwosesis sa pou ou, voye videyo sa ba li pou ke l kapab gen enfòmasyon an. Mèsi anpil, non pa m se Jonas Amazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan lòt videyo.